Bonjou tout moun, kouman nou ye? M espere ke nou tout nèt byen nan non Ginen an aprè Bondye lavi a, malgre ke m konnen nou vrèman dezole, nou an tristès pou boul bòlèt yè a, men se nou menm ki pèdi tèt nou. Se nou menm ki pèdi tèt nou, se paske nou pa tande m ki fè nou pèdi. Kijan ke m kapab esplike nou sa? Pou moun k ap voye fich ban mwen, Pou moun ki jwe bòlèt la, lè m fè yon evalyasyon, mwen gen 118 mil moun k ap swiv mwen sou TikTok. On dirè ke gen mwatye nan 118 mil moun nan ki jwe bòlèt la. Sa vle di gen prè de 70 mil moun ki jwe bòlèt la. E, le pire, mwen te di ke Bòlèt la enfòmatize, si nap jwe bòlèt lan, pa jwel pou gwo sòm paske gen anpil moun kap jwe bòlèt la. Ebyen, gon zanmi ki Ozetazini ki voye yon fich ban mwen, chak boul yo l mete yo avèk 3000 dola ameriken. San konte moun Ayiti. Sa vle di, moun yo gen prè de 70 mil moun ki jwe bòlèt la, moun yo jwe avèk gwo sòm, yo pa tande m, yo jwe avèk gwo sòm, epi m ta ka di ke Se kòmsi sa ke m te di a, sa konsèy ke m te bay la, yo pa tande l. Paske m te di nou, piga nou al jwe pou nou rich yon sèl jou. Dakò? Paske bòlèt la li enfòmatize, li kontabilize. Se yon bagay ki sou rezo. Donk, depi w ap mete l, sa a mete l pou yon gwo sòm, sa a mete l pou yon gwo sòm, yo p ap janm lage l. Yo pap janm lage l. Si se lontan lè bòlèt la pa t ala machin, pa t kontabilize, pa t enfòmatize, donk se byen. Men kounye a, depi bòlèt la jwe twòp, li pap lage. Mwen vrèman dezole, mwen vrèman dezole. M konnen vrèman, nou te vrèman ap ret tann boul la e nou pote boure paske nou kwè nan mwen. Donk, men nou pa tande m. Si nou te tande m, wi, menm si 70 mil moun te jwe bòlèt lan, nou ta nou t ap jwe l pou yon ti monnen pou nou fè yon ti bagay. Men, gen moun Ayiti la k voye fich ban mwen, chak grenn boul yo mete yo pou 10 mil goud wi. Gen moun Ozetazini, jan m di nou, ki voye fich ban mwen, chak grenn boul yo mete yo pou 3 mil dola ameriken wi. Men mezanmi, men mezanmi, a kwa bon? Yo pap janm lage bòlèt sa. Paske, pa bliye m di nou m gen 178 mil moun k ap swiv mwen sou TikTok, gen mwatye nan moun sa yo ki jwe bòlèt la. Donk gen apeprè de 70 mil moun ki jwe bòlèt la. Bon, si tout 10 mil moun sa yo jwe avèk gwo sòm, èske boul sa ap lage? Non, yo pap janm lage l. Mwen dezole, mwen dezole. Kisa ke nou pral fè paske nou pap lage bay? Ok nou pap lage bay nou menm se wozo nou ye menm si n bite nou pap tonbe nou pap lage bay sa vrèman fèm mal sa vrèman fèm mal epi m gon sinas ki pase m devan dyab la la map limen yon balèn balèn nan pran nan mouchwa pou l boule mouchwa. Men kèm tèlman kontan, men m pa, sinas la vle di m anpil bagay wi, men kèm kèm tèlman kontan m pa met atansyon avèk anyen. Kite m di nou, nou gen pwochen boul nou pral fè ankò, paske nou pap lage bay, nou pap fè l konsa ankò. N ap sible 2 moun spesyal. Sa vle di moun ki ba toujou like, moun ki toujou kòmante, moun ki abòne. N ap sible yon gwoup moun spesyal. N ap fè l pa sezon. Sezon sa a si nou pran 10 moun, nou fè yon bagay spesyal, nou voye l bay 10 moun. Men se moun ki sipòte nou. Lòt sezon, n ap pran 10 moun ankò. Donk nou pa fè l jan nou fè l la la, paske moun yo pote boure twòp e moun yo pa tande m, moun yo jwe pou gwo sòm. Bon, mwen vrèman dezole, mwen vrèman dezole, men nou pap lage bay, n ap refè l ankò, men jan m di nou an, donk n ap fè l pa sezon, n ap sible de moun espesyal, nou pap fè yon bagay gran piblik konsa. Ok? Mèsi anpil, m konte sou konpreyansyon nou, ougan Latibonit vrèman dezole. Bondye, bon dyab, nou pap lage bay. Masala, savalouwe, se wozo nou ye menm si n bite, nou pap tonbe. Ayibobo.